Tout moun pral vin konnen w sou, pral vin konnen w lè TikTok vin ap monte. E kijan w dekouvri TikTok? Monchè, kijan m dekouvri TikTok? Se yon patnè m ki rele Patrick Zoubi. Misye te gen yon ti videyo li te fè lontan, but videyo a te t ap mache, but se yon lòt moun ki te poste l sou TikTok. Epi misye di m konsa, yo, gade yon videyo yon moun voye ban mwen, moun nan montre m videyo m nan ap fè views, epi se yon lòt moun ki poste l. M di, ki aplikasyon sa? Misye di m konsa, aplikasyon sa rele TikTok. M di, oh! Kounye a m ale, m al study, m al etidye aplikasyon pou m wè kijan de aplikasyon te ye. M di nèg yo, konn sa k pase? Men sa m pral fè. Paske jan m gade aplikasyon an la, pou moun mwen swiv nan aplikasyon an, jan m wè ke yo fè, jan yo fonksyone aplikasyon an, si w itilize aplikasyon sa a bon esyan, w ap yon bagay nan. I mean, whatever sa w vle devni nan vi w lan, w ap devni sa. Ok. Whatever pasyon ke w ap devlope ladann nan, ou ka devlope pasyon an atravè app la. Vwala. M se yon moun depi m piti, man, like, wè m kamera sa nan men m nan la, depi m piti, wè si m te timoun la, m t ap gentan kòmanse devise l pou m gade sa k anndan, sa k fè limyè a ap flache. Ni mwen, ni konsa, ni ti frè m nan e konsa nou ye tou. Yeah, yeah. So depi piti n ap leve, nou leve konsa. So, si n gon bagay ke n ap actually itilize, fò n gade ki sa k fè l fè sa l ap fè a. Nou pa itilize just pou itilize. Nou itilize li. E sa fè m toujou di w konsa, gen de seri de moun, gen moun k ap gade, gen moun k ap swiv, gen moun k ap obsève. Mwen, m ap obsève. M pa jis gade sèlman. M pa jis swiv sèlman. Fò m gade, fò m konprann ki sa k fè tèl bagay fèt tèl jan. So, kidonk, lè m rive sou TikTok, m gade, m wè gen de seri de videyo, m di, kijan yon moun ka pèse nan app sa? So, mwen, m se yon moun ki renmen tranzisyon anpil. So, lè m tranzisyon, lè m di tranzisyon, tranzisyon ni nan mizik, ni nan videyo. Tankou konn wè, pa egzanp, gen de seri de DJ lè y ap fè tranzisyon, tout sa se tranzisyon de yon mizik a yon lòt. Mwen, m itilize tranzisyon de yon videyo a yon lòt videyo. Ki pral ba w yon sèl videyo, ou pa menm, ou pral imajine w kijan videyo sa fè fèt konsa, e sa fè de videyo m konn fè. Moun yo ap poze tèt yo kesyon, kòman m fè fè videyo sa, yo panse se bagay maji, gen moun ki panse se, dèfwa lè m klone tèt mwen, m fè de moun parèt, y ap mande poze tèt yo kesyon, kòman m fè fè de moun parèt, e tout sa. So, tout sa se antre nan fason ke w pral itilize app la. E app la kounye a, si w ap gade aplikasyon kounye a, li pa jis yon aplikasyon kote ke w poste videyo. Se yon biznis. Kounye a se yon biznis aplikasyon an ye. Yo vin transfòme l an video editor. Yo transfòme l an, like, kounye a li tankou yon mall kounye a la. Ou ka vann bagay sou li e tout sa. So, se yon app ki vrèman rantab e si w itilize l a bon esyan, jan m di w lan, ou ka pèse ladan l. Ok, yon jèn, yon mesaj pou jèn aktyèlman yo k ap use rezo sosyo yo, ki gen yon telefòn entèlijan nan men yo kòmsi genyen l pou use Facebook avèk WhatsApp sèlman. Ki mesaj ou gen pou jèn sa yo, ou ta kapab di yo, pou yo use, lè y ap use aplikasyon tankou Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, kijan yo ka antre sou li? Kijan ki ka rantab pou yo? Bon, first of all, m ap di tout moun ke aplikasyon sa yo, tout peye. Pa egzanp, pa gen yon aplikasyon ke w ap itilize nan telefòn ou la kounye a la, ki pa peye. Fò w konn kisa pou w fè pou aplikasyon an ba w kòb. Fò w konn kisa w ap pote bay piblik ou a, pou piblik ou a kontinye, ou konnen, swiv ou, pou yo ba w kredi ase, pou yo menm pou yo kontinye swiv ou, pataje sa w fè, e ou menm pou fè kòb pou w fè nan aplikasyon yo. Chak aplikasyon gen nonb de follower pou w genyen pou atenn objektif sa. E fò w maintain tankou yon mantalite tankou kote ke sa w fè a, ou rete ladan, focus ladan. Menm jan, ann di, Guy Wewe se yon nèg m swiv anpil. Ou wè sa m di w lan? Misye se yon nèg, like, sa l ap fè a, lè l ap fè li, like, ou wè se yon nèg, li gon liy, li gon liy, li gon liy l ap swiv. So se menm jan tou, lè w gen aplikasyon, se menm jan, si yon moun understand the way to use social, rezo sosyo, w ap konn kijan pou successful in life.